Max fè matant Lynn nan retounen Kendji 500 dola pa l la. Bon mwen menm se kounye a m pral fè kaka a ti visye yo, ti grangou yo. E kounye a m pral fè kaka a de pou twa kaka yo. Paske fò byen blan jwenn kòb li a ba isi a bezwen. Ou trèt paske w defann Lynn. Mezanmi sa pou m te fè? Mwen sa pou m te fè mezanmi? Sa pou m te di dam nan? Pou m te di dam oh sa l ap di m la? Bon Ayiti, Ayiti, Ayiti pa, e pou Ayiti m t ap oh men kisa k ap mete m la? Mwen menm dam nan te gentan sòti yon nòt de près li te di m mèsi ladan l epi fini wi. M pa bezwen, m pa t bezwen dam nan te fè videyo pou l te site non m li di m mèsi. Sa m te ye nan bagay la, yon senp kòb m t ap ranmase pou dam nan avèk mwen ki te bay mwen de tout fòs. Kounye a la nou pa ka konprann paske opinyon nou chanje oubyen nou gen opinyon de yon bagay. Nou menm nan kòmantè a nou gen opinyon nou nan yon bagay. Epi tou m sipoze gen menm opinyon avè nou, nou te sipoze m vle vin la reyini 10,000 moun ap pale anmède dam nan nan plis pwoblèm. Poukisa? Sa l t ap itil mwen? Esplike m kisa m t ap jwenn ladan l? Sitiyasyon an, li pa fòt mwen. Si yè kounye a opinyon l chanje de sitiyasyon e yè l fè live opinyon an chanje, opinyon l te bay avan pa opinyon kounye a, èske se fòt mwen kounye a? Kote w te ye avan e la m te ye. Kounye a opinyon w chanje, kounye a èske se fòt mwen? Nan kisa m trèt la? Yè m ap pale a tonton. Kisa m di a tonton? On donatè ki voye mesaj ban mwen ki mande tonton sipliye tonton plizyè moun voye mesaj la ban mwen yo voye l bay lòt tiktokè pou voye tonton pou ede Lynn nan de seri de bagay tonton di m a Christoo m ekri dam nan depi plizyè jou li pa janm reponn li di m kontakte manadjè l men tèl bagay men tèl bagay m di oh m pa t konn si e tout bagay sa yo non li di m ok l ap poze l p ap pale nan dosye a ankò mezanmi. Ou te gentan bay opinyon, m te gentan bay opinyon m e nou te gentan pale. Kounya la, si bagay opinyon paw chanje de sitiyasyon an kounya, nan kisa m trèt la mezanmi? M tèlman sezi menm fon lòt sezisman ankò la pi rèd. Tonton mwen menm tonton, e menm Dèl wi ki te fè m voye link lan baw tonton. Pi gwo imilyasyon Oko Kendji pran nan ede moun se afè de bagay Lynn sa. Imajine w ke ou fè yon moun kado yon kòb, 500 dola ou fè yon moun kado, ou pa t prete moun nan kòb. L al nan yon konkou, li fè tout kalte kòb sa, apre tout rezilta ke moun sa fè, li rann engratitid de ou, li menm retounen 500 dola ou te ba li a, li revoye l ba ou. Quelle honte! Èske Ayisyen fè bagay lè yo pral nan yon lòt bagay pi devan lè yon lòt Ayisyen prale pou yo sipòte? Daprè tout atis ki te moute nan live sa, tout bagay ki te fèt, Lynn te sipoze fè yon bon video oubyen yon bon live pou l ap remèsye tout gwo atis, tout gwo sipèsta, malgre l pa t ka remèsye tout moun yon sèl kou, men tout gwo sipèsta yo Lynn te sipoze remèsye yo. Se fason sa ke Lynn engra anvè Oko Kendji e se gras a Oko Kendji ki fè li fè tout kòb sa li fè nan Zelle, Paypal, nan Cash App, sou TikTok ap voye l yon se gras a Oko Kendji. Te ekri tout lòt gwo animatè tankou Guy Wewe, tankou tout lòt tiktokè pa t gen youn ki te okipe l, tout gwo atis pa t gen youn ki te okipe l. Men pa rapò de Oko Kendji, tout vin remoute, vin ba l love, ap voye kòb, sa k ap voye 1000 dola ameriken, 2000 dola ameriken. Men kounye a, Oko Kendji te ba l 500 dola, sa l fè, li retounen 500 dola a pa Zelle Oko Kendji pou li. Antoulèka guys, nou sot tande tout sa k sot pase yo. Se pa mwen ki di a bouch mwen, men nou tande tout sa k sot fèt yo. Si w renmen tout enfòmasyon paj la ap bay la, pa bliye abòne ansanm avèk paj la, kòmante di sa w panse de afè Lynn nan, epi kite yon like pou nou, n ap tounen a yon lòt videyo pou n di sa k pase.